So, lè sa a ke nou menm, nou fòme piti a jodi a, se yon pwojè ke MAM, Melon en Action pour l'avancement de Maniche, òganize de concert avec REJMAC. Alò, tout enstans sa yo gen reprezantan yo e yo gen zanmi yo ki avèk nou, ki fè ke nou gen yon staff ki konplè la. Alò, gen moun ladan yo ke nou pa konnen. N ap mande chak grenn moun ki nan staff la, Melon en Action, MAM, zanmi REJMAC, zanmi REJMAC, pou fè benefisyè yo konnen kiyès nou ye nan yon kout prezantasyon. Mesye Jean. Nou tout konnen m. Se Jean Rosa, pitit tè a, tè a m ye, m fè pati gwoup Melon en Action. Dakò? Ya. Bonsoir, mwen se Stéphania Desrosiers, mwen soti Kanperen. Stéphania se zanmi REJMAC, se yon agwonòm ki nan staff, agwonòm Daphne, agwonòm Maxa, anfèt se staff REJMAC, se zanmi REJMAC. Mèsi. E agwonòm Maxa? Bonsoir, mwen se agwonòm Vincent Maxa e mwen soti Kanperen tou, men plis Tab Okay. Dakò. Agwonòm Maxa se ankò yon lòt zanmi ke REJMAC gen. Bonswa peyizan m yo. Bonswa. Nou tout rekonèt mwen deja. Mwen se Francine Désert e pitit mesye e madam Gilma Désert, Jenerès. Mwen fè pati gwoup Melon en action pour l'avancement de Maniche e gwoup REJMAC. Mwen byen kontan la avèk nou. M panse tout moun konnen m la. Mwen se Pierre Jean Maxon, mwen se pitit tè Melon, mwen fè pati de gwoup sa yo, REJMAC e Melon en Action. M se manm tou de. Bon, Frantzy, anfèt, m panse tout moun abitye avèk mwen, mwen se Frantzy, ke anpil moun konnen sou non Papito, m ap gen pou m retounen avèk nou talè. Donk. Bonswa, non pa mwen se Durand Eugénie, mwen fè pati de manm Melon en Action e mwen fè pati de manm REJMAC osi. Ok, nou gen avèk nou ankò, nou gen Pè Vava, ki se yon nèg k ap ban nou anpil sèvis, se moun kominote nou, nou gen agwonòm Francisco, nou gen egalman chèf pwojè a ki se agwonòm Daphne, ke nou konnen ki avèk nou. Kòm nou konnen nan optik nou reyini jodi an, se pou egzekisyon pwojè lapen ke nou genyen, pou nou kapab fè Manich tounen yon zòn ki pwodui lapen. Pou yo pwodui lapen, paske tanke nou gen lapen yo, nou pran swen yo, jan ke agwonòm Francisco te fè fòmasyon yo pou nou, lè sa a n ap ka gen lapen pou nou bay. Anfèt, n ap remèt a Frandy Joseph ki pral di nou lòt bagay ke l gen pou l di nou. Nou kontan wè nou, nou kontan avèk nou jodi a. Alò, m resalye nou ankò, kòman nou ye? Kontan wè nou. Jodi a gen lè mwen la, m fatige sot kote nou la. Anfèt, li toujou bon, li toujou enpòtan pou nou fè yon ti istorisite kote nou soti pou nou rive la menm jodi a, pou nou akouche avèk ide sa. Bon, sa pa t fasil ditou. E jodi a m kapab di ekip la ranfòse. E nou genyen de lòt moun k avèk nou. Ke se swa de reprezantan REJMAC oubyen de MAM, Melon en Action pour l'Avancement de Maniche. E li enpòtan pou nou mansyone sa. Pwojè sa a, se de òganizasyon ki met ansanm pou fè l. MAM, ki se Melon en Action pour l'Avancement de Maniche, REJMAD, Regroupement des Jeunes Manichois pour le Développement Durable. MAM li menm jwe yon wòl finansye, se li menm ki finanse pwojè a. Epi REJMAD li menm, se li menm k ap egzekite pwojè a. Donk, li toujou bon, moun sa yo menm ki deyò patou, oubyen swa ki bò isit tou, ki panse mete tèt ansanm pou pote yon bagay pou lakay, toujou sonje yo nan lavi. Epi nou pral genyen tou kèlke rapèl de enfòmasyon ke nou te fè dènyèman. M si ke gen de moun ki pa t la, oubyen gen de moun ki ka petèt gen yon ti bagay tou. Se sa k fè nou tyen aske fòmatè a pou l te prezan avèk nou, pou l fè rapèl sa yo ankò, revizyon, pou l kapab esplike nou pi byen kijan pou nou byen jere lapen yo, epi m ap tounen avè l. Francisco. An pasan, m ap di moun yo la, nou gen yon ti dlo cho la, e si gon moun k ap konsome avè nou, kapab pran alèz. syantis monograyis de pwofesyon agwonòm. M panse ke se mwen menm ki te la avè nou nan kad fòmasyon sou kesyon elvaj lapen an. M panse ke m pa pral fòme nou, men m pral fè, m pral kontinye avèk evalyasyon an. Èske gen moun ki la k ka di m sa yo te aprann nan fòmasyon an? Tout moun ki te la yo, m panse majorite benefisyè yo te la. N ap kontinye avèk evalyasyon an. Èske pa gen nan nou ki di m kisa nou sonje nan fòmasyon an? Mwen sonje ble. Mwen kòmanse? E mwen sonje ble, kawòt, bwa patat, zèb. Bwa patat la, fò gade l si pa gen cheni. Si l gen cheni, manje l ap mouri. Ok, mèsi pou patisipasyon ou. E pa gen lòt moun ankò? E nan fòmasyon an, mwen te koze Nou ap fè yon ti silans, n ap tande mesye a. Mesye, ban mwen ti silans la, silvouplè. Kesyon, sa vle di, nan pwojè a, m konnen nan kèk pwojè, lè pa egzanp yo livre w yon bèt, alò ki kòman ou pral fè pou remèt li. Epi apre sa, m te di, èske nou pa konnen lè yo di bèt yo pa pral youn mal la ak femèl la, yo pa pral yon sèl kote, chak pral apa. Alò, m ta renmen konnen, e lè chak apa, kòman nou pral fè konnen femèl la mande pou nou mete mal la kote? Ok. Bon, de tout fason, mesye a tou poze yon kesyon, malgre se pa kad fòmasyon, donk m gen pou devwa pou m reponn ou. Jeneralman, nou te bay yon siy ki te ka prezante kay lapen yo, ki ka pèmèt yo mande mal. Pa gen moun la k sonje l? E w ap wè li ret nan kalòj la apa, w ap wè l tris. Lè sa l mande. Sa se de ladan yo, pa gen lòt moun ankò k ka fè ajou? Dèyè la pou woz. Hein? Dèyè la pou woz. Ankò? Li p ap manje jan l te konn manje. Ok. M panse ke ou gen yon ansanm de eleman enfòmasyon nan men w la. M pa konn si w satisfè oubyen m ta kontinye? Wi. Ok. Ok, pa gen moun ankò? Jeneralman, e nou k ap fòme m jodi an. Paske m te fòme deja, m ap aprann de nou jodi an. Si nou pral resevwa lapen, nou prè pou nou resevwa lapen jodi an. Donk, m panse ke se pa jodi an pou n ap vin fòme, jodi an n ap vin gen dè enfòmasyon sou lapen. Fòk omwen nou gentan prepare. Sou kesyon kay lapen yo, m panse ke tout moun la gentan gen kay lapen yo, pa vre? Ok, kay la yo, kòman nou prepare yo? Bon, alò, se yon sèvis prese li ye. Alò, nou fè yon kay, dekwa pou yo rete, pou yo ye. Alò, si toutfwa nou ka, apre, nou ka ogmante li, men nou fè kay. Ok, alò m pa konn si staff pwojè a te verifye kay yo? Ok. Ebyen, m panse ke se an gwo sa ke nou te pale de kesyon alimantasyon lapen yo. Ki manje lapen pi renmen? Kawòt. Kawòt. Ok. Kisa l manje dirèkteman, d'une manière générale? Bwa patat. Sonde ble. Pay pitimi. Pay mayi. Li manje bwa lèt. Ok. An gwo, m panse ke se sa apeprè. Wi, ok, dakò, mèsi. Ok, dakò.